like a dreamer. Fly all over the world. Open your shell so the world can see. You're a beautiful pearl. Live each day like you mean it. And don't forget who you are. You're free to go anywhere. There's no distance too far. And I Ok. Byenveni tout moun k ap gade a chanèl YouTube nou an, Lubenson Noel Ministry. Jodi a nou pral pale about knowing God. Today we're going to speak about knowing God. Amen. I'm going to start with a prayer. M ap kòmanse yon priyè pou nou. Father, in the name of Jesus, we give you glory and we give you praise, Father, for another chance to allow us to come before you and also to present your word. Speak to my vocal cord, make it be all of you, none of me. Thank you, Father, for the ability to preach your word with accuracy and boldness. And thank you for revelation that will flow without no hindrance. Mèsi, Bondye, pou pawòl ou. Mèsi, Bondye, pou pawòl ki va flow san entèripsyon, san entèripsyon, epi revelasyon va flow as you will, jan ou vle li flow. O non de Jezi, nou priye w, and we thank you, Holy Spirit, for being here. Amen. Amen. We're going to talk about knowing God. Nou va pale de konnen Bondye. Amen. N ap kòmanse nan Jeremi chapit 9, vèsè 24, I believe. Jeremi chapit 9. Nou va kòmanse nan Jeremi chapit 9. N ap li vèsè 23 a 24. Amen. Li di nan Jeremi chapit 23, chapit 9, vèsè 23 a 24, li di, Thus say the Lord, let not the wise man glory in his wisdom, neither let the mighty man glory in his might. Let not the rich man glory in his riches. Vèsè 24 la. But let him that glory, glory in this, that he understand and know me, that I am the Lord which exercise loving kindness, judgment, and righteousness in the earth, for in these things I delight, saith the Lord. Amen. Nou va kòmanse li, nou va kòmanse avèk pa anglè a, pa jan anglè a di li. Li di premyèman, li di, let not those who are wise or intelligent glory in their wisdom or intelligence. Premyèman, li di, e pou moun ki gen sajès yo, vèsè 23 di, moun ki gen sajès yo, moun ki saj yo, ou moun ki gen sajès ou entèlijans yo, li di, e pou yo pa bat kòlèt yo, e pou yo pa panse yo plis ke lòt moun akoz de sajès yo genyen yo, akoz de konpreyansyon yo genyen. Poukisa? Li di, let not them. Li di, e pou yo pa kite sa yo konnen yo, sajès Bondye ba yo a, pou fè yo vin tounen on tip de awogans, pou l ba yo on tip de awogans, pou l fè yo santi yo se grandizè, se sa kreyòl lan di, pou fè yo panse yo pi bon ke lòt. Poukisa? Li di to glory, m ekri nan nòt mwen, to glory mean to be boastful or to be prideful. Li di, m ekri nan nòt mwen, mwen di lè on moun ap bat, lè on moun ap glory, on moun vle li pi, lè on moun ap di l pi bon ke yon lòt moun akoz de sa l genyen, se yon tip de awogans paske li bat, moun nan bat kòlèt li. Bib lan di, se pa sa ki pou fè w awogan, se pa sa w sipoze pou wè ki pi gran kichòy pou ou menm. Dezyèmman, li pale ni moun ki gen, ni moun ki mighty an, or ni moun ki gen fòs la. Now, I like the word it say in English. Li say, neither let the mighty man glory in his might. Li di moun ki mighty an, moun ki santi li gran choz lan, maybe li gran choz akoz yon pozisyon li gen nan travay li, maybe li gran choz akoz li gwo nèg fizik li, maybe li gran choz akoz de yon non li posede. Li di e pou sa non ou, sa w posede nan monn fizik lan ki fè w gwo nèg lan, si w pa sipoze kite l fè w awogan. Amen. Yon lòt, twazyèmman, li di, yon lòt rezon li di moun ka awogan. Twazyèm rezon an se li di richès ka fè moun awogan. Li di, let not the rich man glory in his riches. Amen. Li di pou moun ki rich lan, pou l pa kite sa l genyen fè l vin awogan ou fè l bat kòlèt li. Amen. So, Bib lan ba w twa rezon yon moun ka grandizè ou yon moun ka vin tonbe nan awogans. Premye rezon an, se sajès mond lan. Maybe ou te fon, ou t al nan lekòl, maybe ou t al nan inivèsite, maybe ou fè, ou gen, ou se yon doktè, maybe ou gen plizyè degre. Amen. Maybe ou pale franse, lòt moun pa pale franse. Maybe ou pale angle, lòt moun pa pale angle. Li di, those things are not supposed to make you arrogant or prideful. Dezyèm bagay la di w, strength, li pale de fòs, amen. Twazyèm bagay la, li pale de richès. So these are the things that we possess in this physical world that could make us prideful. But the Bible said, do not let riches, do not let wisdom or knowledge in this world make you arrogant. Do not let strength, physical strength and connection, maybe political strength, make you arrogant. Do not let riches out in this world make you arrogant or prideful. But kisa ou sipoze prideful? What are you supposed to be proud about? Dapre Jeremi 9, vèsè 24, li di, let him that glory, glory in this. Now, anvan nou menm al nan Jeremi vèsè 24, m ta renmen li vèsè 23 pou nou an kreyòl. Amen. Let's read the verse in Creole. Just Jeremiah 9, verse 23. Li di, piga moun ki gen lespri yo, piga moun ki gen lespri yo fè grandizè, dèske yo gen bon konprann. Ni moun ki vayan yo, dèske yo vayan, ni moun ki rich yo, dèske yo rich. Li ba w twa bagay. Li di ki ba moun ki gen lespri yo, yon moun ki entèlijans yo, poukisa? Yo a moun ki entèlijans yo vin kisa? Vin awogan, ou vin tounen grandizè, poutèt yon konesans yo genyen, poutèt yon konesans yo genyen, poutèt fòs yo genyen, poutèt maybe al nan gym, ou menm ou pa al nan gym, amen. Poutèt yo, but li plis ap pale fòs sosyal, amen. Lè ki ba w vin grandizè, poutèt ou gen fòs militè, fòs politik, ou gen koneksyon, amen. Ki ba sa fè w vin tounen yon awogan, ou yon grandizè. Epitou ki ba lajan fè w vin grandizè, amen. Li di, men sa yon moun ki gen, ta sipoze grandizè. Men sa ta sipoze fè w proud or prideful. Men sa ta sipoze fè yon moun leve tèt li wo. Lè ou, li di, men si yon moun vle fè grandizè, l a fè grandizè dèske li konnen m. Wow. Li di, if you wanna be prideful, if you wanna show that, if you wanna be proud of something, li di, be proud that you know me. Se Bondye k ap di sa, wi. Li di, si w vle yon bagay pou frape kòlèt ou, frape kòlèt ou paske ou konnen mwen. Wow. Now, when you see the word known here, to know mean to have an intimate relationship with. Depi w wè Bib lan pale le mo konnen, l ap pale yon relasyon entim ak Bondye. Egzanp, yon relasyon, lè w ap pale konnen nan Bib lan, w ap pale konkou Sara avèk Abraram, yo konnen lòt. Sa vle di se madanm a misye, yo konn sekrè lòt, yo viv ansanm, yo konn tout bagay de lòt. Se tip de konnen sa Bondye ap pale. Bondye ap pale yon konnen entim, yon relasyon ou menm avè l, ou konn sekrè Bondye, ou konn Bondye. Amen. God say, if you gonna be proud of something, be proud that you know me. Amen. Kisa ou konn de Bondye? Li di w, men kisa ou sipoze yo konnen. That you know, ban m di w kijan, that you know that, anglè a di, men ki anglè a di, that you know that I exercise loving kindness, judgment, righteousness in the earth, for these things I delight. Wè, Bondye di w twa bagay nou ta sipoze fè grandizè pou li. Twa bagay. Premyèman, ou konnen se yon Bondye lanmou li ye. Now, Bib lan di Bondye pa, li pratike, li se lanmou, kisa ankò? Li pratike lanmou. Dezyèm bagay lan, li se yon Bondye ki toujou ap jije sa ki bon. Amen. Twazyèm bagay, li se yon Bondye ki toujou fè sa ki dwat sou tè a, e nan sa li menm li pran plezi. Gade, Bondye pa di w, Bondye di w gen twa bagay nou menm kretyen nou sipoze fè grandizè pou li menm. Amen. Bon, lè nou di nou konnen, nou sipoze di Bondye se yon Bondye lanmou. Paske anpil fwa nou plis pale de pisans Bondye ke nou pale de lanmou Bondye. Bondye vle w pale de jan li renmen nou menm, jan li renmen moun, jan li menm l ap pratike sa ki byen, l ap pratike bon jijman, epi tou l ap pratike sa ki dwat nan tè a. Amen. So to know God mean that you know he's loving, he practice loving kindness, he practice good judgment, and he's righteous in the earth. Amen. So whatever God do, he does it right, and he does it first out of love and out of good judgment and righteousness. Now, gon bagay ki enpòtan pou nou sonje, Bib la di, Bib la pa janm di Bondye se pisans. Ann nou gade 1 Jan chapit 4. Bib la pa janm di Bondye se pisans, but Bib la toujou di Bondye se lanmou. Paske anpil moun plis konekte sou Bondye se Bondye gen pisans ke Bondye gen lanmou. Sa se 1 Jan 4 vèsè 16. Li di la, "We have known and believed the love God have to us." Who is God? God is love. He that dwell in love dwell in God and God in him. Gade sa 1 Jan 4 vèsè 16 di. Li di, "We have known." Ki we? Now, sa se Jan, disip Jezi an k ap pale la. Li di, nou menm nou konnen. Kisa nou konnen de Bondye? Nou konnen, we have known. L ap pale, we have known, believe the love. Now, 1 Jan 4 vèsè 16 ap pale, Jan pale, jan li menm li kwè lanmou Bondye gen pou li an. Wè sa li di premyèman? We have known and believed the love. Sa vle di, li di yon bagay, li di li gen yon entim relasyon avèk Bondye, avèk li konnen Bondye, epi tou li konn lanmou Bondye. So he's telling you he have an intimate relationship with the love of God. He have experienced it, he have lived it, he have seen it. Wè sa l di w? Li di w li konn lanmou Bondye an, li viv li, li eksperyanse l, epi tou, apre sa, li di w konsa, God is love. Wè sa l di w? Li di li konn Bondye, li viv a Bondye, l ap pale de relasyon li te gen a Jezi an, wi. Li konn Bondye, li viv a Jezi, li konnen lanmou an. Sa vle di li pa konnen Bondye se pisans, premyèman. Jan di w premye bagay li konn de Bondye, Bondye se lanmou. Amen. God doesn't have love, but God is love. Amen. So, si w ap pale de ou konn Bondye, ou sipoze premye bagay pou di, God is love. Amen. Bondye se lanmou li ye. He that dwell in love dwell in God. Wè sa vèsè a di w? Moun ki viv nan lanmou, kiyès li viv? Li viv nan Bondye. Amen. So, gen anpil moun k ap pale de Bondye, but yo refize konn pati sa. Yo refize, e pa sèlman yo konn kwè lanmou Bondye, wi, but yo refize pratike lanmou. Oubyen sa Bib lan di. Bib lan di, si ou menm ou pa pratike lanmou, ou konkou se tan w ap pèdi. Ou te mèt fè tout lòt bagay pou Bondye, se tan w ap pèdi. Amen. Tan w ap pèdi. Amen. Amen. So let's continue in verse 17. He said, "Herein is our love made perfect." Herein is our love made perfect. Nou pral li 1 Jan 4, vèsè 16. Ban m li li pou ou an kreyòl, mwen gade sa l di, jan l di an kreyòl. 1 Jan 4, vèsè 16 an kreyòl. Li di, nou menm, nou konnen jan Bondye renmen nou, nou kwè se vre. Bondye se lanmou li ye. M chanje renmen avèk lanmou. Moun ki renmen nan kè yo, moun ki gen renmen nan kè yo, yo fè yonn ak Bondye, Bondye fè yonn ak yo. Ou wè sa kreyòl lan di? Bon, li di kwa moun, li di kwa nou menm nou konnen lanmou, nou konnen jan Bondye renmen nou, nou kwè sa. Sa se senpleman, li di moun ki renmen, ò moun ki gen lanmou Bondye anndan yo, ò moun ki gen lanmou anndan yo, sa yo fè? Yo fè yonn ak Dye. Wow! So li di, anglè a di, he that walk in love dwell in God. Anglè a di, moun ki mache nan lanmou, li viv anndan Bondye. Kreyòl lan di, moun ki mache lanmou, li fè yonn ak Bondye. Amen. So sa vle di, on kretyen sipoze pratike lanmou Bondye. Amen. So premye pati pou konn Bondye, si w konn Bondye, ou pratike lanmou Bondye. On moun ki pa pratike lanmou Bondye pa konn Bondye. Amen. Like, on moun ki di l konn Bondye ki pa pratike lanmou Bondye, li pa konn Bondye. Poukisa? Bondye se lanmou. Bib lan pa di w Bondye gen lanmou, Bib lan di w Bondye se lanmou. Gade vèsè 17 la. Li di, an anglè, li di, "Herein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment." Wow, sa bon. Li di nan jou jijman, men sa k ap fè nou fyè, men sa k ap fè nou sanble ak Jezi, se lè nou mache nan lanmou. Paske gen anpil moun ki kretyen, epi tou lè w al yon kote, ou wont, ou like, ou wont pou yo paske yo di yo se kretyen, but ou pa wè lanmou Bondye lakay yo. Ou konn yon moun ki payen, li aji pi byen ke moun ki pa kretyen an. Epitou sa, yon bagay ki wont li ye pou levanjil lan, paske si w di w se kretyen, premye bagay m sipoze idantifye w avè w, m sipoze idantifye w avèk Kris. Epitou, idantifye Kris lan, li konekte avèk lanmou Bondye. Amen. Epitou, gade sa Jezi di. Look what Jesus said. Jesus said, they shall know us by the love that we have for one another. Sa Jezi di. Jesus said, they shall know us, they shall know us by the love we have for one another. I'm Googling the scripture. By the love we have for another. Li nan Jan 13, vèsè 35. Ann nou gade Jan 13, vèsè 35. Nan Jan 13, vèsè 35. Look what Jesus said. Then n ap retounen back sou vèsè a. Jan 13, vèsè 35. Look what Jesus said. Nan Jan 13, vèsè 35, Jesus said, a new commandment, n ap kòmanse vèsè 34 a 35. Li di, a new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. Verse 35. But this shall all men know that you are my disciple if you have love one another. Wè sa, Jan 34, vèsè 35, li di, a new commandment I give you. Sa vle di, li di disip yo, kòmandman sa, se pa yon kòmandman w te gen anvan. Li di se yon kòmandman nouvo. Ki nouvo kòmandman? Paske nan Ansyen Testaman, li baze on dan pou dan, on zye pou zye, on zòrèy pou zòrèy. Si yo mòde w, mòde yo bak. Si yo pile w, pile yo bak. Ou menm k ap tande m nan si w kretyen, Bib lan di w, ou pa sipoze ap viv konsa paske kretyen w ye. Lè moun pile w, ou kite l pou yo mache. Go the other way. Paske gen anpil moun ki still kretyen, ki still ap viv dan pou dan, zòrèy pou zòrèy, pye pou pye. Amen. Sa yo fè l fò m fè l bak. Sa pa sot nan Bondye. Bondye pa vle w aji konsa paske Bondye vle w lè yo wè w pou yo wè Jezi. Bib lan di nouvo kòmandman sa, li te bay disip yo paske disip yo, se konsa yo te konn ap viv, yo t ap viv anba Ansyen Testaman, lè moun fè yo, fò yo te fè yo tou. Amen. Se sa Bib lan di, se sa yo te konn viv. But pou nou menm ki kretyen, men nouvo kòmandman Jezi ba nou. Li di nan vèsè 35 lan, But by this all men, li di verse 34, that you shall love one another as I have loved you, that you also love one another. Ban m li li an kreyòl pou ou. Li di nan Jan 13, vèsè 34 lan, ban m li li an kreyòl pou ou. Li di konsa, nan vèsè 34 lan, li di konsa, si nou youn renmen lòt, lè sa tout moun va fè kisa? Lè sa tout moun va konnen se disip mwen nou ye. Wow! Vèsè 35 lan di, lè w mache nan lanmou, sa tout moun ap konnen. Y ap konnen w se disip Jezikri. Ou konn sa sa vle di? Lè m pa mache nan lanmou, moun pa konnen m pou Jezi. Lè m pa mache nan lanmou, li se yon evidans m pa konn Bondye. Lè m pa padone, lè m pa gen pitye, lè m pa gen mizèrikòd avèk yon lòt moun, sa moutre m pa konn Bondye. Amen. Si yon moun grangou, grangou l pa pou mwen, sa vle di m pa konn Jezi. Amen. But si m di m konn Jezi, lè moun grangou, grangou yo se pou mwen. Lè moun kriye, kriye yo se pou mwen. Lè moun tris, atriste, tristès yo se pou mwen, paske m se pitit Bondye, epi tou, m ap swiv Jezi. Amen. So, ban m li pou an kreyòl, vèsè 34, m ap li l ankò. Li di, men m ap ba nou yon kòmandman nouvo, se pou nou yonn renmen lòt. Wi, se pou nou yonn renmen lòt, renmen jan mwen renmen nou an. Ou wè sa Jezi di? Jezi di pou renmen moun avèk lanmou Bondye an. L ap pale de agape. L ap pale de agape. The agape is the supernatural love. Le mot agape an, se yon lanmou sipènatirèl li ye. Jezi di konsa pou renmen moun avèk menm lanmou li te itilize pou l te renmen w lan. L ap pale agape. Lè l te di yo sa, disip yo pa t ka konprann sa, paske yo pa t ko resevwa Sentespri, epitou yo pa t ap ka fè l. But lè yo te resevwa Sentespri Bondye an, ki te viv anndan yo, li te depoze lanmou sa ki te fè yo ka egzekite lalwa sa. Sa vle di, lanmou agape an, se pa tout moun ki ka mache ladan. Se moun sèlman ki nan Bondye ki ka mache ladan. Depi w kretyen, Bondye aple ou menm k ap gade m lan, ou menm k ap tande an, pou mache nan lanmou l lan. Amen. Lanmou l lan se agape. Ou pa bezwen, moun nan pa bezwen fè w byen pou fè l byen. Moun nan pa bezwen renmen w pou renmen l. Se paske m se pou Jezi mwen ye, mwen pratike lanmou agape a. Amen. Si kote w ye an, di amen. Vèsè 35 lan di, By this shall all men know. Anglè a di, se konsa tout moun va konnen mwen se pitit Bondye. Ki jan? Yo va konnen m konn Bondye, paske m ap pratike lanmou. Ou wè sa pa, ou sonje sa Jeremi 9, vèsè 23 di, vèsè 24 lan di, li di, God is a God that practice loving kindness. Li di Bondye se yon Bondye k ap pratike lanmou li ye. Li pa sèlman lanmou non, li pratike lanmou. Nou menm nou se pitit Bondye, nou se pitit lanmou, nou gen lanmou nan nou menm. Nou sipoze fè kisa? Pratike, fè sa ki byen, pratike lanmou. Ann nou gade yon vèsè ki, ann nou retounen back nan 1 Jan, pou nou gade yon benefis, ann nou gade benefis mache nan lanmou an. The first benefit, right, when you walk in Christ, is this. Lè w mache nan lanmou, premye benefis lan se sa. 1 Jan 4 vèsè 18 di w. Li di, There is no fear in love, but perfect love casts out fear. Because fear have torment. He that fear is not made perfect in love. Premye benefis lè yon moun mache nan lanmou, se pa sèlman li montre moun nan se pitit Bondye non. Li retire espri de pè lakay ou. Amen. Li fè ou pa pè anyen. That mean the spirit of fear that come from the world cannot overcome you when you walk in love. When you believe the love and you walk in love, fear cannot dominate you. Hallelujah. Lè w kwè lanmou Bondye, lè w mache nan lanmou Bondye, perèz pa ka domine w. Poukisa? Paske ou kwè nan lanmou Bondye. Ket yo te lage w nan dan lespas, ou kwè Bondye ap chache yon jan pou l sove w no matter what. Ket yo lage w anba lanmè, ou tank te met konfyans ou nan lanmou, ou konnen Bondye ap chache yon jan pou l delivre w kanmenm. Poukisa? Paske ou met konfyans ou nan lanmou Bondye. Wè? When I believe the love and I walk in the love of God, it get rid of fear. Tout touman, dapre Labib, tout touman ki egziste, yo egziste paske nou pè. Ènmi an pa ka toumante w si w pa pè. Gade sa k pase. Lè w devlope lanmou Bondye lakay ou, you get rid of fear. Amen. The spirit of fear have no right over a believer that walk in love. Ou wè sa k pase? Espri de pè pa ka domine yon kretyen k ap mache nan lanmou, an ki vle di ki kwè lanmou Bondye an. Wè? Sa vle di gon benefis pou nou menm lè nou mache nan lanmou. Satan pa ka domine ou, Satan pa ka bat ou, li pa ka genyen w nan batay la paske ou menm ou deside w ap mache nan lanmou. Yon lòt bagay pou wè. When you walk in love, you imitating Christ. Yon lòt bagay pou wè, lè w mache nan lanmou, w ap imite Jezi. Ann nou gade vèsè a, m kwè se Efezyen 5, vèsè premye a 2. Amen. Premye, ann nou gade Efezyen 5, vèsè premye a 2. Gade sa l di. But be you therefore followers of God and dear children, walk in love as Christ also have loved us, and have given himself for us, an offering sacrifice to God for a sweetness smelling savor. Look at it, li di, be you therefore followers. Le mo follower signifie imitator. Li di imitate, li di imitate Christ. Li di imite Jezi, imite Jezi, imite Bondye kon kou timoun. Imite Bondye kon timoun. Nan sans l ap di w lan, l ap pale de yon timoun toujou ap kopye paran yo. Yo toujou ap montre kijan paran yo mache, kijan paran yo fè bagay. Li di fè menm bagay la. Imite Bondye nan lanmou. Kopye Bondye nan lanmou. Epi tou, li di kwa, kopye Bondye kon kon timoun. Epi tou, kijan w fè l, ou mache nan lanmou. So if I'm gonna say I'm gonna walk like Christ on earth, si m di m pral mache sou tè a menm jan ak Jezi, m ap imite Jezi. Bib la di, anvan imite, e kon anvan m imite tout lòt bagay, bon, m sipoze imite l nan lanmou. Amen. So the love of Christ is the first key to show that imitating God. Amen. Lanmou Bondye an, se premye pati Bondye ban mwen, se premye bagay Bondye ban mwen pou m fè kisa? Pou m imite l. Amen. Anpil moun yo vle di, yo ta renmen menm jan ak Jezi, but yo still gen rankin nan kè yo pou frè yo. Anpil moun di yo ta renmen menm jan ak Jezi, but yo refize padone. Amen. Nan an espri vre, ou gentan menm jan ak Jezi. But Bib lan vle w perfect the love. Bib lan vle w pou pratike lanmou an. Amen. Pratike lanmou an pou moun ka wè ou sanble a Jezi vre. Pou moun ka wè Jezi k ap viv anndan w lan. Bib lan di the way to do it is to imitate Christ. So when I'm perfecting the love, I imitate Christ. Amen. To perfect means to practice. Amen. The word perfect, which we saw in First John, is talking about develop, mature, and growth. Lè Bib la pale de pafè an anglè a, the word is a perfect love. Li di lanmou pafè a, sa l fè, li retire perèz. L ap pale lè w ap pratike lanmou, lè w ap gen matirite nan lanmou, lè w ap grandi lanmou, w ap reziste. W ap reziste espri de pè. Amen. Ènmi an p ap gen dwa sou ou. Amen. So, ou wè tout bagay ènmi an fè, se yon atak li fè pou l ka fè w pè. Amen. A lot of time people are afraid to walk in love because they think they're losing. Anpil moun pè pou yo mache nan lanmou paske yo kwè y ap pèdi. Depi w mache nan lanmou ou pa ka pèdi paske lanmou se Bondye menm li ye. Amen. Li pa pale w lanmou natirèl pou madanm a mesye an, lanmou avèk manman pitit, papa pitit. L ap pale yon lanmou ki pafè, ki rele agape, sèl Bondye ki genyen. Let's look at another scripture. Yon dènye vèsè mwen ki vin nan kè mwen, pandan n ap pale an. Nothing work without love in the kingdom of God. Nan wayòm Bondye an, se lanmou ki batri an ki fè tout bagay mache. Ann nou gade Galat 5, vèsè 6. Li di, "For in Jesus Christ neither circumcision availeth anything, nor uncircumcision, but faith which work by love." Ou wè sa l di? Nan Jezikri, l ap pale de relijyon, pratik relijyon, I'm trying to be religious doesn't get you anything. Sikonsi pa fè w anyen. Mete, anpil bagay moun mete nan bon, yo mete, yo di w fò w fè, li pa vle di anyen, daprè Bondye. Ou konprann, l ap pale ba enteryè. W ap do interior, you're doing, eskize mwen, exterior stuff. L ap pale ba exterior. You know, what you wear doesn't matter. You know, like, what you wear doesn't matter. You know, gen moun ki p ap renmen sa m di an. If you come to church, si yon moun pa konvèti, ki yon moun, egzanp, li pa konvèti, li vin legliz lan, petèt li met pantalon, ou menm ou gentan jije l, ou kondane l, sa pa sot nan Bondye. That's not God, that's you. Sa vle di Ameriken yo pa pral nan syèl, paske Ameriken yo, yo met pantalon. Amen. So, nan Jezikri, pantalon pa vle di anyen. Se pa pantalon. Epi tou yo mal esplike vèsè a. Bib lan pa pale pou moun, Bib lan, lè Bib lan di fi pa sipoze menm abiye menm jan ak gason, Bib lan pa pale de pantalon. Bib la pale abiman yo pa sipoze menm. Li sipoze, abiman sipoze diferan, abiman sipoze, gen abiman pou fi, gen abiman gason. Gason pa sipoze pran rad fi pou l mete sou li pou l abiye, fi pa sipoze pran rad gason pou l abiye. Se sa l ap pale. Li pa t ap menm pale de pantalon. M pa kwè pantalon te menm egziste nan tan sa. Amen. So we switch it, we make it religion. So nou kreye yon relijyon avè li kounye a menm. Si yon moun pa mete, si yon moun pa met skirt, si yon moun pa met jip, li pa bezwen vin legliz. Sa pa sot nan Bondye. Sa se kilti ayisyen ki fè afè pa l avè l. Sa vle di lòt nasyon ki pa ayisyen yo, yo p ap pral nan syèl. So, e konsa nou wè l. So we have to fix that. Amen. Jenerasyon sa ta sipoze fikse sa. Plis revelasyon Bondye ba nou, plis nou sipoze challenge sa ki pa konekte avèk Bondye. Amen. Bondye ap chache kè moun. Depi Bondye gen kè a, l ap gen kò a, l ap gen nanm lan, l ap gen tout bagay. Tout bagay ap konekte. Moun nan menm ata abiman l ap chanje paske li Bondye gen kè l. Bon, si w ap eseye kenbe, si w ap eseye pwòpte, si w ap eseye chanje moun nan, anvan menm kè l gentan bay Jezikri, w ap fè moun nan vin tounen yon moun relijye. Se pa sa Bondye mande w pou fè. Bondye mande w pou just preche moun nan Jezikri de Nazarèt. Amen. Kite Espri Bondye chanje moun nan. Sa yo just yon ti extra m ba ou, ann retounen back sou mesaj lan. Bib la di nan Galat 5 vèsè 6, li di konsa, "But faith which work by love." Li say, "In Jesus Christ, neither circumcision availeth anything, but faith work by love." Wè di, sa l di, nan Jezikri, sikonsi pa vle di anyen. Bagay eksteryè an, se pa sa Bondye ap jije. Kisa Bondye ap jije? Bondye ap jije yon lanmou, lanmou pa l lan, si n ap mache ladan, or si nou kwè li, ki fè lafwa nou mache. So I see two things here, right? When he say faith work by love, li di lafwa mache pa lanmou. L ap pale premyeman, I believe he's talking about do you believe the love? M kwè premyeman l ap mande w si ou menm ou kwè lanmou Bondye an. Amen? Si w kwè lanmou Bondye gen pou ou an, lanmou Bondye gen pou ou an, li se yon batri pou kisa? Pou lafwa ou, epi tou l ap fè lafwa w toujou mache. Amen, amen. Epi tou, ou menm, lè w ap resevwa yon bagay nan men Bondye, ou sipoze ret nan lafwa, epi tou, ou sipoze ret nan lanmou Bondye, ou sipoze kwè nan lanmou an, ou sipoze pratike lanmou an. That's the key. Amen. So don't forget, God want us to believe his love. Bondye vle nou konnen ni, kijan nou konnen ni? Lè nou konnen se yon Bondye ki pratike lanmou, epi tou nou menm ki konnen nan, nou menm nou sipoze mache nan lanmou. Ke Bondye beni w. N a fè pati, dezyèm pati an yon lòt lè. Have a good night. May God bless you.